Waw! Lè n gade sa k ap parèt nan tan an, sa k ap pase nan tan an, bagay yo te tris, hein? Trè tris. Nou pa konnen sa pou n fè, nou pa konnen sa pou n di, paske nan moman nou rive a, se yon moman ki mande n a reflechi, yon moman ki mande n a panse. Men bagay la pawòl de Dye te deja di yo deja, sa Jezi te gentan di, e se yo menm menm nou deja wè k ap akonpli nan tan ke nou rive a. Bagay yo tèlman difisil, e se sa nou te deja tande k gen pou rive yo, se yo menm, hein, k ap akonpli nan moman sa yo. Waw! Ban m fè yon ti gade Bib la pou m wè kisa k ap pase nan Bib la. Bonjou cheri, kòman w ye? Bonswa cheri, kòman w ye? Mwen la, a Jezi, kòman w ye? M ap lite. E lavi a? Ou genlè t ap fè kèk ti lekti la? Non, m t ap fè yon ti lekti la, m wè pou dat sa m wè m ap gade pou m wè si m wè w, m wè m pa janm wè w. Pou m wè la, otan m ap panse a vrèman vre, mwen wè w vin vini, ou vin parèt. Bon, m byen kontan. Kòman vi espirityèl madam ou? Ebyen, ou konn, n ap lite ansanm avèk Jezi. Ou konnen se Bondye nou gen, nou pa gen yon lòt moun ankò ki pi plis pase Bondye. Se Bondye nou gen, ebyen, nou bay Bondye ti rès la. M kontan sa, m kontan sa. Se konsa l ye. M kontan. E timoun yo, ki kote yo? Timoun yo te la, ou konnen, ti Mikason te la, kounye a la, m pa konnen kote l fè, kote l pa fè, m pa konnen. M pa konnen kote l fè la, m pa konnen. Medam, sa pa ka fèt konsa. Viv pale ak timoun, pale ak timoun yo, paske nou nan yon fwaye, nou se sèvitè de Bondye. E timoun yo lè y ap soti, fò w wè soti yo, e fò w konn antre yo, epi fò w pa kite timoun yo jwe avèk nenpòt seri de timoun. Se vre cheri, sa w di m nan se vre. Ou konnen vrèman vre timoun yo gen tèt di. Lè w wè m di timoun yo, ebyen pa fè jwèt tankou ansanm avèk tankou kalite de timoun yo pa vle, hein. Yo pa vle tout sa m fè, yo pa vle. Ebyen. Sitou ou konn nan tè Repiblik Dominikèn, ou konn kijan bagay yo ye, timoun yo vakabon. Yo vakabon. Vrèman vre sa w di m nan cheri, n ap fè sa, n ap fè sa. An nou, mwen menm tou, ou konnen sèl mwen menm. Sèl mwen menm, mwen pa ka jere timoun yo. Si tankou vrèman vre, si m di premye mo pa m nan, fòk ou di pa w la tou. Mete sa byen nan tèt nou. Nan dènye jou yo, tan an pral difisil anpil. Jou yo, tan yo pral difisil anpil. Moun pral fè rayisab, y ap renmen lajan, y ap fè grandizè, lògèy ap vire tèt yo, y ap pale Bondye mal, y ap dezobeyi, y ap dezobeyi papa ak manman yo, y ap engra, y ap san okenn respè pou bagay Bondye. Alò, nan tèks sa a, daprè sa ke m gade, 1 Timote 3 e vèsè premye a, efektivman, sa l ap pale a, sa Timote ap pale a, e se yon bagay efektivman l ap rakonte ke vrèman ki gen pou rive. Men malgre sa, sa n ap tande, jou yo pral difisil, se vre. Malgre sa n ap tande, men nou bezwen solide nou, enben pou nou wè efektivman sa yo k ap pase a pou yo pa ebranle nou. Se vre, timoun p ap respekte paran ankò. Se sa nou te wè kòm pwofesi k bay deja, liv Dànyèl la rakonte. Efektivman, men nou menm nou dwe mete nou solid. Enben pou ke pawòl sa yo n ap tande a pou yo pa ebranle nou. Paske sa n ap tande yo, se pa yo menm ki pi enpòtan. Men nou vle fè wout la Kris. Ooh Jezi pou m nan fwaye mezanmi pa gen kominikasyon depi mesye a pa vini annik vini se voup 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 li antre epi ooh Jezi kilè bagay sa fini Seyè di yon mo non. Bonswa. Oh Jezi. Fèk ap pale de bagay la men fè menm bagay la ankò. Poukisa tout bagay sa yo, Seyè? Di yon mo pou mwen non. Kòman mesye a fè a konsa pou fwaye m pa ka fonksyone byen, pou pa gen kominikasyon, pa gen pawòl antre nou, nou pa ka chita, nou pa ka pale anyen menm? Oh. Talè kòm sa w ap di yo la m renmen tande yo, bon m parèt la m tande sa w ap di yo, pale rapid pou m ale ban m fon ti chita pou m tande sa w ap di yo. Pale. Ebyen sa m ap di a, se paske li boulvèse m, li toumante m, poutèt nou pa ka viv nan yon fwaye pou pa gen kominikasyon, depi w sòti ou annik vini, ou voup ou antre bonswa epi anyen menm, ou pa mande m Kòman jounen an, ou pa mande m kòman anyen menm ap fonksyone anndan kay la, m pa ta renmen l konsa, si nou 2 a nou se kretyen, n ap sèvi nan menm legliz, n ap sèvi yon sèl Bondye, li pa ta sipoze konsa, yon fwaye pa sipoze ap fonksyone konsa, se pa konsa bagay yo ye, fòk gen kominikasyon antre nou, fwaye a pa ka viv konsa. Bon, m kwè ke mwen menm m se yon sèvitè Bondye m ye, e m kwè ke Bondye pako, sa pako frape m e ke m kontan tout sa w di yo e sa fè m plezi pou tout sa w di yo ke nou kan nou kenbe la si de priye pou Bondye pou Bondye ede nou nan sa n ap fè a e nou gon nou gen pou n tounen pou n jwenn kòk nou ok bon m kontan anpil pou sa w di yo la. Jezi, ou wè wi, kòm m se yon sèvant Bondye m ap priye, m ap priye pou sa. Pou fwaye m ka fonksyone byen paske se Bondye m genyen. Wi nap rele w se vre fok ou fok ou mete tankou atansyon tou sou timoun yo tou cheri. Ou gentan konnen vrèman vre sèl mwen menm se vre ebyen nap remet sa bay Bondye se Bondye kap chanje timoun yo ba nou nap remet sa bay Bondye Bondye konnen tout bagay se Bondye se Bondye ki te ba nou timoun yo nou pa ka lage timoun yo ki nenpòt jan se Bondye ebyen vi nou mete ajenou tè pou nou priye pou timoun yo dekwa pou timoun yo kapab tande nou cheri fòk nou fè sa. Si yo ki la pa ka dakò m asepte si yo ki la pa la Paske m konnen di m leve, fò m al dèyè lavi deyò a. Bagay yo pa bon se vre, men fòk m al dèyè lavi, se mwen ki pote ba ou lakay la, men ou pa ou menm ki lakay ak timoun yo. Fòk ou mare rele sou yo. Epi ou konnen lapawòl la, fòk fè yo konnen se lapawòl la ki manje yo, ki nouri yo osi. Paske menm jan ke mwen menm se Bondye m konnen, m pa konn lòt bagay. Manman m, papa m pa lage m nan, pa t lage m nan dezòd. Ebyen cheri mwen, ni mwen menm tou wi. Ni mwen menm tou vrèman vre. Se nou 2 a vrèman vre ki pou mete tèt nou ansanm. Pou nou pale ansanm avèk timoun yo, pou nou bay timoun yo levanjil la. Wap pa konprann. Nou pa konn 2, nou pa konn 3 se levanjil la nou konnen, nap mete timoun yo chita dekwa pou nou ka bay bay timoun yo sa ki nan bib la pou yo kapab tande nou, pou yo kapab koute nou cheri. Se sa, se sa pou nou fè. Dezòmè, ke kwa pa kè lè m parèt la, m asepte avwa tout sa w di. Men kwa kè lè m parèt la, fò m jwenn timoun yo lakay la, si w lakay la pa lage yo nan lari paske w pa ka konn sa k kapab k ap pase deyò, sa sa se yon bagay ke m pa fin tolore. Paske gen jèn tifi, gen jèn ti gason k ap leve lakay la, se sou lòd ou pou yo mache. Non tifi a, tifi a pa sòti, tifi a la li pa sòti, se ti gason an k ap bay pwoblèm, k ap fè, k ap fè m fache, se ti gason an ki pa tande cheri. Fòk ou, fòk ou, fòk ou dakò ansanm avèk sa m di w la, pou ki rezon, si tankou vrèman vre mwen menm, Mwen menm vrèman vre, si tankou e chak maten m ap kouri dèyè o tankou ti gason an, ti gason an pa tande m, ebyen si w vini tankou wè m di w sa, fòk ou ka rele ti pitit la pou mete l chita pou pale ansanm avèk li. Ooh gadon tèt fè mal mwen gen la. M pa konn sak banm tèt fè mal sa la. Bonswa wi sèm, kòman ou ye? Bonswa, kòman ou ye? Mwen byen wi, e ou menm? Anfòm. Oh, kòman ou ye konsa? Ah yon tèt fè mal m gen kap sakajem. Mezanmi, fò priye wi paske ou konnen afè bagay maladi sa ki deyò a la, konnen tout moun nèt nenpòt ti bagay ou genyen ata touse ou pa ka touse, deja lòt nasyon yo gentan rele misil yo, fòk ou priye. Wi map fè sa ou konnen. Ou konnen fatig la konn fè sa tou, mwen manke dòmi, sa kapab rive men m pa kwè e maladi sa kap pase. Ebyen fòk ou priye paske ou konnen bagay yo deyò a pa fasil. Aprè sa kòman wap bouje menm? Ah, nou anfòm, wi, nou trè byen gras a Dye, ou menm pa bò kote pa w? Ah, ou konnen, gen defwa m konn vin gen ti parès tou, de afè bagay legliz la. Gen de lè tou m konn yon ti parès, afè bagay parese, fè m pa ka patisipe nan sèvis yo. E ou menm menm, kòman w ye? M toujou la, m toujou disponib, m toujou al legliz. Zafè pa m pa janm wè nan asanble a tou. Non, afè bagay maladi sa epi tou mwen vin fèb, sa fè mwen pa ale legliz, ou konnen. Ou konnen, ou konnen se pa, se pa nou menm ki legliz la. Se pa 4 kwen yo ki legliz la, se nou ki legliz la. Nou menm nou toujou fonksyone, nou gen yon montay nou konn ale nan lapriyè la, nou konn al fè jèn, tout bagay sa yo. M kwè ke ou kapab vin vizite nou nan montay la. Ok, m ap fè sa wi, men ou konnen, afè bagay si w pa gen gan, maskaliga, polis ka pran w, apre sa ou konnen. Ou kapab vini, mete gan, mete mask la, men pwoblèm gan, m wè gen anpil moun nan lari a ki san gan, ou kapab vini paske Bondye ap gentan pwoteje nou, paske nou gentan pase sou moun ki malad yo, Bondye pa kite nou frape. Men m konnen Bondye ap pwoteje nou. Ebyen ok, epi tou apre sa m te bezwen pou ta ban mwen kèk ti vèsè pou m ka li, dekwa pou espri m ka bagay sou afè levanjil la, pou m ka plis enterese tou. Kòm nan moman sa la, jan ke maladi sa ap fè ravaj la nan lemond la, M pa gen bib mwen yon ti jan lwen la, m kwè ou prese, men m ap konseye w ke ou kapab al li nan 1 Timote chapit 3, kote l ap pale w de tan yo, bagay ki gen pou l vini yo, epi tou nan Matye chapit 24 tou, vèsè 36 m kwè, ou kapab rive ladan l tou, ou ka eseye gade yo tou. Menm Apokalips pale de tan sa yo ki gen pou vini an, paske nou nan moman, nan moman sa ke nou ye la, se nan tan sa nou ye la. Ou kapab li yo lakay ou, epi tou, sa w pa konprann yo, w a vin kote m, m ap eksplike w, pou m kapab fè rès yo ansanm avè w. Ebyen ok, mèsi anpil wi, m pa rete non, Ebyen dakò sista. Ok. Salye fanmi la mwen, salye manmi w. Ok, dakò. Dakò. Mezanmi sèm nan, kòman w ye? Pa pi mal non, gras a Dye nou la. Ou pa tande kòman bagay yo ye la mezanmi, legliz mwen fèmen, moun pa ka moun pa ka sòti e nou ret anndan kay nèt. Ooh Jezi, m sezi bagay sa. Humm enben e konsa wi, m tande rimè a tou men m pa konnen kòm bagay yo Gaby te gentan pale de sa. Konnen si nou wè bagay yo ap fini konsa ebyen na konnen kisa pou nou fè paske Bondye konnen tout bagay. Lavi nou pa ka detwi paske nou nan Bondye. Bondye konnen tout bagay. Si Bondye tou wè tout sa kap pase yo la, Bondye te gentan di nou sa, Bib la te gentan di nou sa, tout sa yo te gen pou yo te rive. Alò, lè nou wè bagay yo konsa, nou menm ki se kretyen, nou menm na kenbe fèm, nou konn kòman nap sèvi Bondye, pou si dènye jou a ta va rive, nou menm na konnen ki kote nou prale. E mond lan genlè ap detwi nan men nou. Bagay yo genlè ap Jan nou fèmen anndan kay konsa nou pa ka soti konsa, lavi nou genlè ap detwi. Humm anben antouka sèvant ann rete nan pye Bondye pou si bagay yo ta vin pi mal nou ka konnen ki wout nap fè. Dakò pa gen pwoblèm m ale. Ansanm avèk li tou. Se pa, oh, se pa sèl mwen menm pou ki rezon. Se nou de a, se nou de a ki te fè timoun yo. Se nou de a, ansanm avèk Bondye. Hein? Se sa pou nou fè. N ap mete Bondye devan, n ap wè kijan nou kapab jere sa. N ap regle sa kanmenm. Ebyen wi cheri, se sa, se sa pou nou fè. Nou p ap fè anyen ansanm avèk move san, bagay dekwa pou Bondye vire do ba nou. Tande, n ap fè bagay yo an lòd. An lòd n ap fè bagay yo. Ebyen ok dakò cheri. Kòman? Ou te manje deja cheri? Ah, men sot nan travay la, yo fatig menm, kòm mwen pa gen pou m pran machin men m oblije. Se sa pye Bondye ki te ba nou pye a, bay Bondye lè l te vin sou latè, se avèk pye l te mache, li pa t janm pran machin. Ebyen cheri m nan. M reziye mwen sou de avèk bwa pye m, lè Bondye vle la, si jan l vle a, la. Ebyen cheri m nan, Bondye konn tout bagay, Bondye konn tout bagay pou ki rezon? Se Bondye ki te ba nou de pye a vrèman vre depi maten m te sòti vrèman vre. Se Sòti m sòti a, m te ale regle yon ti bagay, m panse vrèman vre bagay yo t ap tonbe dakò. Yo pa tonbe dakò. Ebyen, kisa pou nou fè? Nou rete sou kont Bondye, cheri. Ebyen, oke.